M pral fè kòmsi m avèg la pou m wè si pa gen youn k ap ban m kòb. Lage on bagay nan men m, Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men m, Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men m, Bondye ap remèt ou. Ah, sa bon, ban m gade konbyen kòb li ye. Oh, sa lage toujou. Oh, plan sa te bon. M gade konbyen m ap fè pi rèd. Lage on bagay nan men m, Bondye ap remèt ou. Sa w ap fè? M ba l kòb, m pa gen kòb non mwen. Ok, mèsi. Mezanmi, m souke bagay la pou kòb la tonbe. Oh! Kounye a pou timoun sa yo pa wont, 10 goud yo ban mwen, e si yo jete yon bak sirèt? Oh no! Timoun sa yo sa figi moun, yo ka fè figi yo. Y ap rive pi devan, y ap pèdi. No, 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 no. Bon isit m pè nèg isit. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men Bondye ap remèt ou. Lage on bagay nan men. Bon, jèn fi tankou w, ou chita atè a ap pede mande, kisa w ap fè menm? Mwen m jwenn kò m nan mande, men mwen jwenn kò m nan vòlè ou menm. An, ou fè pòz ou avèg, ou ka ap mande nan lari a, pa vre? Sa ba w pwoblèm? Non, sa pa ban m pwoblèm. M panse l te ba w pwoblèm wi. Epi w vin kanpe w ap radote nan tèt mwen la. Men, kòman fè n ye Ayisyen konsa? Kòman fè n ye? Wi, blan. Oh, ou gen kè. Ou pran pòz ou avèg ou chita la w ap mande. Ou vin fè m leson moral? Ou gen kè sa? Madam Misko.